A, direksyon Sitadèl Laferyè. Yon ekip deplase, nou pral vizite Sitadèl Laferyè. Youn nan fyète nou genyen an Ayiti. Gen kanpe? Kono, gen kanpe? Pa gen kanpe non. Pap janm gen kanpe. Ekip la te enpasyan pou n te vizite Sitadèl Laferyè. Yon fyète nasyonal, se yon fyète pou tout yon pèp. Gen La a, nou rive nan lakou a, se te wololoy, de men nan tèt. N ap gade gwo eksplwa sa k fèt, yon mèvèy du monde, kote anpil touris konn vizite. An nou gade ansanm. Youn nan gid yo ki te ansanm avè nou ap rakonte nou kisa listwa revele sou kesyon Sitadèl Laferyè. Yo pral epi koule, epi li te konstwi 5 fò. Lè fò yo konstwi a, li pa itilize ak siman alepòk li te konstwi a. Li itilize bagas kann, po kann nan, siwo kann nan, po bèf, pye bèf, jelatin. Bon, kounye a, se kwa w di e 100 moun? Bon, la petite histoire di 100 moun. Se listwa ki di 100 moun nan, gen moun ki pa konprann. Se syè nou. 100 siyifi de syè. Se syè nou. Wi. Nou pale de syè, se syè nou, se sa k 100. Gen moun ki panse se Christophe te konn kenbe moun nan tiye l, li fè beton, non. Se pa sa. Ou ka travay tou, ou si se yon esklav, ou kòmanse granmoun ou fatige, li itilize w yon fwa. Èske w konnen kòman misye te mouri nan palè San Sousi a? Wi. Misye, men kòman misye mouri, se fèt Okap, men li t ap al lamès Nòtredam. Kounye a pandan madanm li di non, ou pa dwe ale Nòtredam, ou pa dwe ale, li t ap al nan mès Grand Rivyè, e Limonad. Madanm li di non, li menm li chwazi di non, se mwen ki wa, e madanm mwen, m prale kote m vle, kote k fè m plezi. Kounye a pandan l ale Limonad, lè l rive, mès la fini. Kounye a l parèt sou pè a, li di pè a l ap rekòmanse mès la pou li. Pè a di l non, ou chèf nan palè w, m just m chèf nan wayòm mwen. Kounye a epi l leve men l ba pè a yon kalòt. Kounye a li te paralize yon bò. Li te fè apeprè de 3 mwa, palè San Sousi ap pran swen. Li te gen yon doktè fransè ki te vin ba l swen. Lè l gade l wè, lè l di pran 3 ti wòch mete isi, nèg yo pran 4. Li di se yon sòlda li te se li k t ap gouvène, li vin santi li vin pèdi pidè, li vin kòmanse pèdi wotè l te ye a. Kounye a pa li menm menm, li rale zam li, li deside ba tèt li yon bal, yon bal o kè, le 18, le 8 oktòb 1818, 1820, wi, oktòb, 8 oktòb 1820. Ou pral wè sa anndan an, Ya, bon bagay la. Mifleur Louis, Jérôme Pierre Richard, Jacquelin Denistan, Tchik Media, depi Cap Haïtien.